Mesye! Mesye, n pa jounen jodi edikasyon sa chanje nan peyi m. Akoz paran neglije pran responsabilite yo. Pa gen ankadreman, sa vin rann jenès la deprave. Wi, fè vye zak malonèt, epi ki vin koz avni peyi a bwate. Mesye tande sa, nan tan lontan jèn yo te jwenn bon levasyon, kounye a tout bagay chanje, se yon lòt edikasyon. Depi lè timoun ap leve, li pa gen yon bon enstriksyon, ou pa ta di sa ki rele yon bon fòmasyon. Sa konn rann timoun sa tounen kokennchenn pwazon pou l detwi tout ti jèn nou rankontre sou chimen l, paske ou pa bay sa w pa genyen. Epi, sa k konn lakòz yo devni atoufè, kidnapè, zenglendou, asasen, kenbe zam nan men tout lajounen. Sa imaj fanmi yo, fè paran mache tèt bese, kriye tout lasent jounen, kot sa prale? Paske deviz ou se te jwenn nan ras la, pastè, enjenyè, doktè oubyen agwonòm. Men elas, ou jwenn de preferans raketè, blofè, vòlè tè, tafyatè. Paran yo konn sòti depi nan maten, kite timoun nan dèyè san okenn siveyans. Vwazin, w a voye je pou mwen silvouplè. Li poko menm rive nan travay, timoun nan gentan fè wout pa l. Pran plezi l, fimen sigarèt, jwe pokè ak bwè kleren. Chaye granmoun nan tout lari. Se sa k plezi li. Medam yo menm, se manche telefòn. Alo Jaki, manmi m pa la non, kay pou nou jodi a. Nou pral byen pase cheri. Depi timoun sa sispèk li gentan fè katrè, se pase twal mouye, lave veso, met bèl ti rad sou li. Lè granmoun li antre, li pa menm gen tan vwa pou l ta mande l. Kouman jounen w te ye pitan? Gen paran ki pati aletranje, ki kite timoun nan nan men grann sò ya, ki pa menm wè leswa. E! Depi l fè sizè! Yon gwo chosèt nan pye l! Timoun nan pran plezi l, pale nan telefòn, di betiz, kòmsi grann pa t la. Pale nan telefòn. Òdinèman. Sòti ak zanmi. Kwonikman. Mennaj li vin lakay li lè l vle, antre nan chanm. Banbile nan salon. Epi tou grann pa ka poze kesyon paske l s on grann ki sitirèz. Men, menm si l ta eseye poze. A grann! Se zanmi m! Li konn travay avè m deja! A Joal, sonje m di w ti gason ak tifi pa janm nan zanmitay? Grann! Te kwè m di w se zanmi m! Okontrè, veye l, se pou m reyisi demen! Mesye gen paran ki tèlman renmen kras, timoun nan konn ap rete sòti ak yon nèg oubyen yon fanm sou li. Jamè poze l kesyon! Rezon, fèm kay ap peye, pwovizyon ap antre. Okontrè, se sa m t ap chèche! Men elas, pou paran k renmen kras, si w te konnen kòm li toujou chita dèyè do w, ou ta chèche konn ki ras nèg sa oubyen fanm sa ye. Men elas, se yon fanm awousa, nèg la menm, s on koulèv an pèsòn. Wi, chak swa djab ap danse nan tèt li, pote lajan ba li. Men, nan renmen kras, se Joanne ki pran li. Epi tou wè, ou pa t janm konn poze kesyon. Lè w vin poze kesyon, li gentan two ta, paske nanm ni gentan vann deja. Paran, sispann manje kras timoun san poze l de kesyon. Gen de jou timoun nan leve, Grann m ap vini, kote w prale pitan m? Di m non. M pral travay ak zanmi m yo. Se sa w tande a, Ti Jak gentan ap tann li nan koridò pou l al byafe. Ti rad li byen chita sou li. Tanga l menm, byen plake nan fès li. Ti jip twa uityèm li, mayo sando, byen fade, zanno l men longè. Devan dèyè l menm. Men mwen Ti Jak, men mwen Ti Jak, men mwen Ti Jak. Kisa mesye? Men mwen Ti Jak, men mwen Ti Jak, men mwen Ti Jak. Mwen pa tande. Men mwen Ti Jak. Men mwen Ti Jak, men mwen Ti Jak. E sa w tande a byen ta pou l ap rantre. Bonswa grann, kòman jounen w te ye? Grann li menm kòm gwo egare. Mèsi pitan m, sèl ti sa w te pote. Grann li menm kòm gwo egare, ebyen pitan m. Douya ki pa janm vle lage m. Ah, grann tèlman sitirèz tou, li pa t janm wè klè. Epi, lè l resi vin wè a, Joanne gentan gen 5 mwa plen. Epi sa w tande a, vakans 9 mwa. Mesye tande sa, rara lage. Se lekòl k ap peye po kase. Kounye a mesye dam yo pran woulib. Sou kou de ratrapaj. Paske se lè sa y ap kwaze. Ti Jak, ti Joanne. Men elas, paran oblije aksepte paske pa gen lechwa, fòk timoun nan pase. Wi, se verite. Men si w te pran responsabilite w antanke paran, Joana pa t ap janm pran vakans 9 mwa sa. Ti Joel menm pa t ap janm pot ba ou ti bebe 2 mwa sa. Ou konn sa k pi bèl dèfwa, timoun nan leve nan kay la, valiz nan do l, l al travay, epi sa w tande a? Se pati ak zanmi! Youn ap di lòt nan tout wout la. Pitit! Wi! M pa ba w manti, yè m byen pase cheri. Pa ban m, tèlman w byen travay konsa. Ayayay! Ou pale twò fò pitit! Ak Ti Jak m te ye! Sa! Woo! Nèg sa tèlman bon siwo! Wouch! Se mwen k ta pou di w, se goute pa lese. Epi nan pita, lè l vini granmoun li menm tankou yon gwo egare, l ap di, Pitan, ou te byen travay jodi a. Wi man! Tout pwòf yo te la, tout kou nèt te fèt e m te byen satisfè. Mesye yo menm djòb pa yo lè w tande yo sot lekòl. O! Sa gen la papa! Ou anfòm! Epi sa w tande a, se pati al jwe domino, se pran kòb lekòl la, achte bèl telefòn, banbile ak zanmi. Mache nan tout lari ak yon sèl modpas. Bòdè pa m, jere mono la non man. Paran yo, se pou nou pran responsabilite nou. Edikasyon timoun yo, se de nou yo depann. Ba yo bon jan edikasyon, ba yo karès ak bon jan fòmasyon. Demen, se yo k ap devni premye minis ak prezidan. Ah, rezistans mande pou nou pa neglije yo, paske si yo pa byen elve, Jezi pral poze n kesyon. Pran responsabilite nou!